E Donald mwen la. A pa Donald. Hey! Kite m kanpe la. Ki bò? Nan figi l? Non, nan po l. Men mesye wòl yo. Men mesye wòl yo nou sa. Moun yo ap kriye, moun yo ap kriye. Moun yo ap kriye. Mesye sa gentan dezidrate t ap mouri wi. T ap mouri, gwo nèg sa t ap mouri. Ay, pa lanmè a, mesye. Ki gwo bout bagay sa ta madanm. Lanmè a dekale, monchè. Oh, li dekale vre, ou gen dwa nou bay yo, wi. Oh, gade yon vant li dekale. Yo ap kite m pase Nelly. Ou p ap jwenn espas. Gade pastè a te ladan. Gad Louis blese. Eh, e pa m pa, e pa m, eh, e pa m pa wè Loulou. Loulou desann deja. E lè l desann nan la. Bon vant moun ki te dekale, gwo Eh, gwo bout mesye la, vant li dekale. Gwo nèg tou k ap kriye la anpil, li pa ka kenbe kò l. E Louis, wi, nèg sou sa fini wi. Oh, gade moun ki la pral mouri ankò. Eh, enben sa pa 12, sa pa 14 moun non. Ba nou ti granmoun nan ki t ap tranble a. M sezi Bondye papa. E vre? Mesye Loulou, tout moun yo la? Oh, Loulou. E Flaybot la, li rete nan lanmè? Oh, gad Loulou, Bondye. Yo jwenn tout moun yo nèt? Si m te mouri, Ah, lòt de moun ki te deplase. Oh. Ou byen fèt, ou byen fèt. Kote moun yo? Pasaje a gen eksperyans. Kote, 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 Li gen lè. Kote?